Gwo bonjou ou bonswa pou nou lèzami, tou depan de lè n ap gade ou tande videyo sa. Jodi a se avèk anpil plezi nou antre lakay nou pou nou pote yon lòt videyo pou nou, kote nou gen pou nou fè w tande ansyen senatè Guy Philippe, kote Etazini avèk Ayiti te mete tèt ansanm, te fè l al pase yon nonb de tan nan prizon. Ebyen, ansyen senatè a, li menm li blaze ameriken yo. Li fè konnen jistis amerikèn nan se jistis ki pi kowonpi sou latè beni. Lòt kote, senatè a fè konnen nan yon moman ki pa twò long l ap retounen nan peyi Dayiti pou l vin kontinye fè politik e pa gen moun ki ka anpeche l fè politik nan peyi l. Jounalis la menm fè konnen, e ansyen senatè a menm fè konnen selon e repons li bay jounalis Pierre, e jounalis James Pierre ki t ap poze l kesyon, li fè konnen si ta gen politisyen ki vle fè peyi an Ayiti, yo touche ka de Jean Charles Moïse, li di l pa gen oken pwoblèm avèk Jean Charles Moïse, depi Jean Charles Moïse li menm se peyi l vle fè, kote li prè pou yo goumen kont ansanm de asasen, vòlè, kidnapè k ap piye peyi Dayiti, li menm li prè pou l mete men pou yo batay, pou yo jwenn liberasyon peyi a. Ebyen, medam e mesye, nou pa tèlman rete twòp, n ap mande w menm ki abòne avèk chanèl la deja, eseye pataje l si w poko fè sa, abòne avèk chanèl la pou travay nou an ka rive touche plis moun. Nou p ap rete twòp, medam e mesye, n ap nèke envite w al tande deklarasyon ansyen senatè Guy Philippe li fè nan mikwo jounalis James Pierre, medam e mesye. Ann ale, ann al tande Jean Charles, ann al tande Guy Philippe, medam e mesye. Polis nasyonal ki te arete w, oudimwens te gen ajan tou ou te sonje ki te gen inifòm ki te rad sou yo? Okin ide. Paske kan m soti nan radyo a, nan estasyon radyo a, m ap fè yon ti mache, nèg yo tonbe tire. Tout moun panike bagay, mwen menm, m al abrite m, tire ap fèt, se pran yo pran m, yo mete m nan machin, kote yo mennen m nan, yo mennen m devan 2 blan, 2 blan diye. Yo mennen m devan 2 blan, pa gon Ayisyen ki di m on mo. Pa janm, a oken moman, pa gon Ayisyen ki di, Mesye Philippe, m te gen yon manda pou ou. Pa gon moun ki di m on mo. Yo mennen m devan 2 blan, 2 ajan DEA ki di m, oke, se DEA yo ye. Donk, pa gen, m pa konn kiyès ki pran m, m pa konn ki moun ki t ap tire yo. Pou mwen, se te blan ansanm ak Ayisyen. Paske 2 premye moun mwen wè, m pale avè yo, se 2 blan ki pran m, ki mete m nan yon kay anfas anbasad amerikèn. Yo kidnape m, yo mete m nan yon chanm anfas anbasad amerikèn, annatandan yo transpòte m nan avyon yo pou yo ale. Donk, lè m wè m pa kab jwenn jistis nan men Etazini, nan men tip de jistis ki gen Etazini an, fò n pa bay tèt nou manti. Jistis Etazini an osi mal ke jistis Ayiti oubyen nenpòt lòt peyi. Paske nou wè l nan ka pa m nan, mwen wè l, m gen prèv ke se konsa l ye. Kòman w konprann pou m rive devan yon jij, pou m di jij la yo kidnape m, yo pa gen okenn baz legal pou yo fè sa yo fè a, pou jij la di bon ou la, nou pa bezwen konn kòman yo pran w, ou la n ap jije w. Ki tip de jistis ki fèt konsa? Pou yon jij, san l pa di l, li aksepte ke yo gen dwa kidnape yon sitwayen nan peyi l ki senatè e ki gen iminite palemantè nan peyi l. Donk se sa k fè mwen menm, padon? Se sa k fè mwen menm, pa rapò a sa, nou vin ekri Komisyon Entèamerikèn Dwa de Lòm, e nou eksplike yo dosye a, nou etale dosye a devan yo, yo wè l, nou voye sètifika grèf tribinal, keseswa pakè nan Jeremi, keseswa pakè Pòtoprens, tout kote ki di ke m pa gen okenn manda. Donk, m voye tout papye pou m montre yo ke tout vyolasyon ki fèt, ou gen yo nan men w. Donk, aprè 2 zan, yo voye di m, an oktòb 2019, ke yo twouve ke dosye a admisib. Sa vle di, yo aksepte dosye a. Dosye a gen fon, dosye a gen merit. Yo aksepte dosye a an oktòb 2019 e le 17 novanm 2022, yo bay desizyon an pou Etazini, yo bay Etazini ak Ayiti 90 jou pou reponn. Gen yon bagay ekstrèmman enpòtan ke w te di anvan ke petèt nou fè antrevi sa a. Ou te di ke si ou menm ou te la, ansyen prezidan Jovenel Moïse pa t ap mouri jan l mouri a. M panse ke sa te yon ti jan atire atansyon m lè w te di l, e petèt m ka ba w posiblite ouvèteman la pou eksplike kisa ke w vle di. Kisa ke w vle di egzakteman lè w di si ou menm ou te la, ansyen prezidan Jovenel Moïse, li menm li pa t ap mouri konsa? Se se sa m di w, lè m t ap pale avè w yè, mwen di w ke mwen rete kwè. E dayè se youn nan rezon ki fè m toujou rete tenas, fò m jwenn jistis. Pa pou tèt mwen sèlman. Fò m jwenn jistis pou tout moun sa yo, tout jenn gason, tout jenn fi, tout peyizan sa yo. M te konn wè aprè yon siklòn fin ravaje Grandans, k ap pran lari a, ki gen yon espwa. Lè yo wè m, yo santi yo pral voye yon nèg ki pral defann enterè yo, pou chanje sa. Nèg yo fè zak sa a 5 janvye 2017. Batay pa m nan se pou tout timoun sa yo m wè pa egzanp, e nan Fon Kochon, nan Boudon, e nan Chanbelan, oubyen nan twazyèm seksyon Iwa k ap pral vote m. E yo vote m vre 3 fwa. Paske yo te kwè ke avè m t ap gen chanjman. E m rete sur e ke m kwè, si m te la, si nèg yo pa t kidnape m, jan Grandans ye la, e jan peyi a ye la, l pa ta ka konsa. E pa ta genyen jan pou prezidan Jovenel ta mouri. Paske depi gagòt yo fè an janvye a, tout de mezi t ap pran, m t ap la, m t ap konseye prezidan an. Paske mwen menm m te kab pale ak prezidan an. Le pli souvan gen yon ekip sousou bò prezidan an, tout sa prezidan an di l bon. Prezidan an pa yon espesyalis nan sekirite. Mwen menm kòm yon espesyalis nan domèn nan, m t ap ba l konsèy pou m bay la, m t ap pran mezi pou m pran nan, pou nou sove lavi l e pou nou te fè ke Ayiti pa tounen sa l tounen an la, yon tè kounye a la ke se gang k ap kontwole l. Nèg yo te gen plan yo pou yo kraze Ayiti, e nèg yo konnen m t ap toujou kanpe anfas plan yo, yo planifye, yo konspire e yo fè sa w wè yo fè a la 5 janvye 2017. Kounye a m mande jistis pou prezidan an jan yo kraze l la, jistis pou pèp mwen an ki vote e ki konnen lè l fin vote nèg li a gen iminite, se sa lalwa di, e nèg la gen 6 an pou l al travay pou li, yo kraze lespwa pèp la, e mwen menm m ap konbat yo tou pou pitit mwen, pou fanmi m, pou zanmi m, pou tout moun, pou abi yo fè, non sèlman mwen menm, men tout nasyon an. Se. An menm tan, m se yon sitwayen, m rekonèt ke prezidan se chèf leta m li ye, se chèf leta Ayiti a li ye. Kòman pou m ta kab nan peyi a pou m ta kite 20 grenn ti mèsenè soti nan yon lòt peyi, nan konfyolo avèk anbasad lòt peyi, avèk oligak ann Ayiti, yon sektè nan klas politik ann Ayiti a, pou vin asasinen e imilye yon peyi konsa? Sa pa t ap kab fèt. E yo pa t ap fè l tou, paske yo konnen yo t ap jwenn repons. Donk, mwen menm, m ap gade avèk tristès jan pwosesis e swadizan jistis pou prezidan Jovenel la ap fèt. Pou mwen, se yon vaste blag, se yon rans, se yon bagay ki kraze menm jou prezidan an mouri. E gen anpil moun pou yo ta tande, pou yo ta tande seryezman, yo pa janm tande yo. Donk, pou mwen, se yon jwèt, prezidan p ap jwenn jistis, pèp la p ap jwenn jistis nan ka sa a. Kesyon kèk moun ki yo menm ap poze kesyon anba live la, sitou nan zafè revolisyon e ke w te fè an 2003, 2004 yo. Men fason ke w pale, se ke nou atann nou genyen yon Guy Philippe ki ap retounen nan politik an Ayiti, ki ap retounen nan vi nasyonal. M pa vle pale de dat lè Guy Philippe ap lage et autres. Bon, petèt pou rezon pa w, si ou menm ou vle mansyone l, ou gen dwa toujou pale de li. Men èske nou kapab atann nou yon Guy Philippe ki ap retounen nan lavi politik an Ayiti? M ap di w klè, yo di ke yo arete m pou blanchiman dajan, men pa gen okenn prèv ki montre ke m nan blanchiman dajan. Sa a m vle pou l klè pou tout moun. Se avèk Sogebank yo trafike yon seri de bagay, yo di ke nan Sogebank m te fè pase prè de 3 milyon dola ameriken. Ke jiska prezan yo pa kab montre m yon goud ki te pase. Donk pa gen okenn ka. Dayè se sa k fè m voye l devan OEA. Paske jistis amerikèn nan li byeze, se pa yon jistis vrèman k ap fèt, m voye l devan lakou entènasyonal. Se jistis entènasyonal la k pral di, selon sa l gen nan men l, selon sa l jwenn. M ba yo tout garanti, rantre tout kote, al chèche tout kote Guy Philippe gen yon kòb. Tout kote m te fè swadizan blanchiman dajan. Si yo jwenn li arete m ankò, mare m ankò. Men pa t janm gen ka sa. Donk mwen se yon prizonye politik Ozetazini pou fason m pale. Paske Etazini vle tout tan pou moun bese tèt devan yo. Pou yo pile peyi a toujou. E pandan y ap fè lis yo a, ekri non moun swadizan ki koz Ayiti nan sa l ye a la a, fòk yo ta met tèt yo an premye. Tout anbasadè k pase an Ayiti, anbasad amerikèn, tout anbasadè k pase Kanada, yo tout met non yo. Paske yo tout kontribye nan kraze peyi a. Yo konplote, yo konspire, yo òganize, yo sipòte asasina yon prezidan de la repiblik. E ki bagay y ap vin fè lis? Avèk ki kalite moral pou moun sa yo ap fè lis? Bon, mwen menm, m di w e m vle di tout moun mwen yo, m ap rantre e m ap vin nan politik pi rèd. E lalwa avè m, e pa gen anyen k kab fè yo fè m pa al nan politik, paske lalwa avè m. Tout sa m di yo se sa, gen lalwa. Envite nou Guy Philippe, m pran tan, m pou m tande ou e pou m kapab fòmile de kesyon tou ke nou genyen, paske m ta renmen ke moun yo tou, yo menm yo gen posiblite pou yo kapab, petèt de kesyon, e m pa t vle fè liy ouvèt. An nou pale de revolisyon sa a. 2003, 2004, ou te nan tèt yon gwoup rebèl ki te kont ansyen prezidan Aristide d'alors, ki pa t renmen jan rejim nan li menm li t ap fonksyone. Ou te nan yon gwoup ame, yon gwoup ki gen zam nan men l, ki te gen lòt mwayen nan men yo ki t ap fonksyone. Ki kote Guy Philippe li menm te jwenn lajan, te jwenn zam pou l te kapab opere e pou l te kapab fè gwo tonton mouvman sa a? Tout moun konnen ke gouvènman ameriken, gouvènman nenpòt fransè oubyen anglè, nenpòt anpir sa yo, se enterè sèlman yo genyen. Donk, ki enterè pou yo ta genyen an 2004 pou yo ta apiye yon mouvman ki kont Jean Bertrand Aristide? M panse fò moun yo ta fè yon poze pou yo reflechi epi reponn. Aristide bay blan an tout sa l vle, tout sa l bezwen. Aristide kraze lame Dayiti, ki te nan plan blan an depi aprè bagay Panama, yo te vle fè l nan plizyè peyi, e Ayiti te ladan l. Ayiti kraze souverènte ekonomik peyi a. Yo privatize a pèt yon seri de antrepriz leta, tankou Teleco, Minoterie d'Haïti, e Cimenterie d'Haïti, Enaol. Aristide kraze pwodiksyon nasyonal. Prezidan Bill Clinton temwanye e l di l ke l regrèt ke l te kontribye nan kraze pwodiksyon diri ann Ayiti. Tout sa yo se prezidan Aristide ki fè blan kado bagay sa yo, ouvè pò, fè enpòtasyon abiziv, pa ankouraje sektè peyizan an, se enpòtasyon, enpòtasyon, enpòtasyon. Li pran on bank leta ki rele Bank Popilè Ayisyèn, li fè l tounen on vach a lè pou l prete lajan a twa kat ti kopen li, ki sa k vin elit ekonomik Ayiti jodi a, anpil ladan yo. Prezidan Aristide fè kado souverènte peyi a. Politikman, lè l siyen an 2002 avèk anbasadè ameriken e l te voye minis afè etranjè li, Philippe Antonio, ki siyen yon akò ki pèmèt blan rantre ann Ayiti, kidnape moun jan y ap kidnape l la. Enpòtan, m pa konn si Guy li menm ap ka vote pandan l anndan, but de toute façon, mwen kontan anpil ke m gen w la avèk nou Guy. De kesyon ke m ta renmen poze w, I know that you l ap move, ok. De kesyon ke m ta renmen poze w, ou pale de Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles se yon figi trè trè popilè an Ayiti. Toutalè la w sot di l trè klèman ke Guy Philippe ap retounen an Ayiti e Guy Philippe ap retounen nan politik. Èske, kòm m ta poze kesyon konsa? Let me see. Ban m gade kijan m kapab rephrase kesyon an. E Guy Philippe di ke li pre pou li menm li retounen an Ayiti, sitou nan sa ki gen pou wè avèk zafè politik. Èske Guy Philippe kapab fè yon tèl alyans avèk Moïse Jean Charles, ou di mwens kapab genyen yon Guy Philippe Moïse Jean Charles sur le terrain? W ap wè ke mwen menm avèk senatè Jean Charles nou toujou youn respekte lòt. Menm lè nou pa gen menm liy politik, menm lè nou chak vin nan, soti nan yon fanmi politik, men nou toujou respekte lòt. E pa gen okenn rezon pou sa ta chanje. E m ap toujou la, dispoze pou m pale, pou m negosye ak tout aktè politik ki vle chanjman Ayiti. Depi moun nan kwè nan devlòpman andojèn, depi moun nan kwè nan kesyon fò nou redui enpòtasyon abiziv n ap fè de diri, de tout bagay ke peyi a ka pwodui. Depi moun nan kwè fòk peyi a gen sekirite, ke se pa blan pou ap defini politik sekirite peyi a. M pa wè okenn rezon m pa ka chita avè l. Si w kapab move un petit peu, petèt pou dènyè kesyon an, l t ap ekstrèmeman enpòtan. E m ta renmen, ban m tou bloke moun sa. There you go, super. M ta renmen mande w, ki konsèy ke ou menm ki te la an Ayiti, e ki pral retounen an Ayiti, tankou jan w anonse l, Kijan w wè jèn yo an Ayiti? Jenès sa a ki avèk ensekirite, avèk tout kalite pwoblèm ke yo menm y ap fè fas, èske ou menm ou gen yon konsèy pou jèn yo? Konsèy m ta bay jenès ayisyèn nan, m ta di yo sispann apiye yon seri de moun paske kèk grenn moun vini, yo pran lajan, yo rele tèt yo papa baz, manman baz, vin pale, vin ranse, oubyen yo bay yon viza, oubyen yon djòb. Pa kite moun pran yo nan kou sa. Analize pou kont yo, yo kab fè analiz, wè bagay yo. Pi gwo pwoblèm nou jodi a la n ap konfwonte se koripsyon. Se koripsyon k lage Ayiti kote l ye a. Pi gwo mal, bandi ou wè k nan lari a, k ap fè sa y ap fè a, se paske yo pa gen okenn espwa ankò. Se paske koripsyon yo wè a, enpinite yo wè a, fè yo panse ke yo kab fè sa yo vle tou. San ke yo pa rann kont ke se peyi a y ap kraze pi mal. Men m ta swete jèn gason, jèn fanm nan peyi a konprann. Toutotan nou kontinye apiye yon seri de nèg ke tout vi yo, yo pase nan fè politik sou do Ayiti pandan 40 dènye ane a, se menm yo menm nan yo fè ti pas kout. Yo tout, ke w pran gouvènman Preval, ke w pran gouvènman Aristide, ke w pran gouvènman Martelly, ke w pran gouvènman Privè, yo tout se ti pas, se ti pas, se menm moun yo, menm bagay la, menm sektè a.